Kèt mesye. Kèt m sot achte ti papita sa la menm. Ti papita sa pase nan tout dan m la menm. Ah, ti papita bon tou papa. Vrèman gou wi menn. Kèt, m pa regrèt kòb mwen an non. Bon ti papita wi. Klasik. Wi sèvitè w konnen depi se kretyen w ye frè m sa toujou ladan l tou konprann depi se kretyen w ye frè m w ap toujou jwenn eprèv yo pa gen lavi kretyen frè m san eprèv menm menm menm. Gade kote Ito al sere pou l manje. Sa vle di la, la li kache la mesye, mwen pa wè l wi. Ha, mwen fè e mwen tou. E mwen, e kote w ye, pa e kote w ye m ap jwenn ou. Mwen wi. Ha, m pral sou ou, poze w, poze w, m ap rive sou ou. Tout sa yo k ap rive w la, m te ka di w frè m, sa yo se eprèv yo ye frè m. Pase pa gen kretyen frè, depi se kretyen, depi w sou lapriyè ou sou jenou, ou konnen sa p ap pa ladan. Eprèv la li ou p ap pa jwenn li menm frè m. Wi ou konnen nou la pou sa n ap konbat e m p ap janm bliye w nan lapriyè, m ap toujou leve w nan lapriyè, ou konnen nou depi n ap priye nou fè yon sèl frè m. Ya pa gen pwoblèm. Sèlman toujou mete Bondye an premye nan tout sa w ap fè pase pa dekouraje pase chemen an pa fasil. Ya m konprann sa. Ebyen dakò frè m, m te kontan pale avè w, m deja di w sa deja, m ap leve fanmi an nan lapriyè. Ebyen oke frè m. Papita byen, byen bon. Men, mwen pase nan kwen danm. Pa fè anyen pou mwen non. Jan m grangou. M tèlman grangou. Ou kwè ti papita sa fè anyen non. Ay, gad mesye. Sa mesye. Kiyès ki voye l la mesye? Yo, patnè m. Sa fèt la? Poze, poze. Anfòm wi baz. Yes. M ap manje papita la. Papita? M p ap manje papita non. Ay! Pa gon bagay men. M chita la pito. Oh, chita non. E, yo pa ban mwen monchè. Gade. Gade tenten. Premye patnè m kraz konsa men. Eh, eh, non, poko, poko, poko. Papita pa bon non men. Sa gen l pa bon. Wè l pa bon epi w ap manje l. Ou ta jete sa k nan bouch ou a? Li gentan nan bouch mwen, sa fè m pa jete l. Gade, wè atè a m lage l tèlman l pa bon. E vè ki nan papita konsa wi. Vè ki gen la menm? M debouche papita pa de vè m jwenn ladan l frè. Poutèt sa m lage l atè a. M te ka ba ou l e patnè m ou ye. Li pa bon menm. Enben, pa gen pwoblèm, men monchè, paske avè m te pou remèt pou vè, pandan m ap travay, m gen nenpòt 3 vè ki te tonbe, kounye a la se sa gen vè monchè, m ap ranplase l monchè, sa w di la. Eh, apa w ap manje l tout bon vre men? Oh, kòman m pa manje l? Li pa bon men, papita ekspire frè. Li ekspire? Li ekspire men, li pa bon men. Enben, pi bon toujou monchè, avè m te manje papita ekspire, li te ban m pwoblèm nan vant, kounye a m al kay doktè. Doktè di m se yon lòt papita ki ekspire ankò pou m manje pou kounye a pou m ka bon. Ale papa! W ale. Oh! Oh! Gad misye bon sou mwen vre mesye. Gen entèlijan pase entèlijan. Kèt men. Oh! Gade m kraze telefòn nan men.